Jodi a, medam e mesye, nan emisyon sa a, mwen genyen plezi resevwa youn nan pi jèn envite e nan emisyon sa a, e youn nan pi jèn antreprenè e nan biznis lan, li gen sèlman 6 an. Li akonpanye de manman ni, e yo soti Connecticut pou yo vin la nan Guy Wewe Radio a. Lè n pale de antreprenè, se yon moun k ap vann sèvis oubyen pwodui pou ganye de lajan. Donk, se sa. E nou vrèman kontan. Nou sonje resaman nou te resevwa yon jèn DJ ki te gen 11 an. E jodi a, se yon plezi pou nou resevwa Rose Laurie Rose, ki se youn nan pi jèn antreprenè ki n ap resevwa, men li akonpanye de manman l. Men avan nou resevwa Rose Laurie Rose, ann resevwa Roselor Mengo, ki se manman l. Roselor Mengo, bonswa, byenveni, kòman w ye? Bonswa Guy Wewe, bonswa ansanm avèk tout ekip ou an. Se yon plezi pou m kapab nan radyo an jodi a. Mwen anfòm, mwen anfòm. And Rose Laurie Rose, se pitit ou. Hi, Rose Laurie. Hi. Everything is okay? Yeah. Yeah. Rose Laurie, you are here with us today to talk about your product. Okay. Okay, you're gonna talk about your product. All right. So, Roselor Mengo, se Roselor se pitit fi ou? Yes. E li deja nan biznis, n ka di l konsa. E ou menm ou se yon businesswoman tou, si n ka di l konsa? Yes. Alò, pale nou un peu de ou et de Roselaurie. Ok, so, mwen menm mwen rele Roselor Mengo, jan ou deja di l lan Guy Wewe. Mwen se yon antreprenè ki ap evolye nan domèn kwizin depi anviwon 3 lane. So, 15 desanm ki sot pase la, nou sot selebre 3 lane nou nan biznis sa. Alò, mwen se yon jèn ki soti an Ayiti, ki vini isit Ozetazini pou tout pwoblèm ke peyi nou genyen, ki te konn fè kwizin an Ayiti, ok. Mwen se yon moun ki te konn even ap vann fritay anndan lakay mwen, ok. So, mwen se yon moun ki te konn vann pen patat nan lekòl mwen, ke anpil timoun ki te lekòl ansanm avèk mwen konnen m kòm yon moun ki te konn al vann pen patat nan lekòl mwen. Donk, de la etan, lè m vini Etazini, m deside pa give up ansanm avèk domèn kwizin nan. Donk, mwen wè opòtinite an la, epi mwen kontinye ladan ni. Donk, se sa. Epi, pou mwen tranzite pou m al jwenn Rose Laurie, se, I mean, m pa konnen èske m mèt tou antre nan istwa. Ou mèt tou antre, wi, ou mèt tou antre, ou mèt tou antre. Si m ale twò rapid, ou si m ale twò rapid, w a kanpe m. It's okay. Donk, epi de la etan, pitit mwen toujou wè m ap fè biznis. Li toujou wè kijan mwen ap travay anpil, paske se nou de an sèlman ki isit Ozetazini, mwen menm ansanm avèk li. Malerezman, papa li te an Ayiti, e se trè malere ke mwen sot pèdi papa premye out ki sot pase an la, ki se mari mwen, papa pitit fi mwen an, ke nou te ap rete tann ansanm avèk anpil espwa, paske nou tout okouran de pwogram ki deyò an. Donk, li te nan pwogram nan tou, nou t ap tann li. Depi nan mwa janvye, but malerezman, premye out ki sot pase an, li mouri an Ayiti apre yon stroke. Donk, li toujou wè kijan manman l ap travay di, li toujou wè tout sa manman l ap fè, epi li te vin santi ke l anvi fè biznis ke mwen ap fè an tou, an palan de pitit mwen an. So, li te vle vann koukiyòl lan tou. Epi m te estime ke li twò piti, li pa ka rantre nan kwizin nan laj ke li ye an. Epi se de la etan, nou toujou gen ti konvèsasyon nou, lè l ap sot lekòl, lè m ap sot chèche l, epi mwen pwopoze l biznis hair care lan. Epi li di, yes, manmi. Li gen bèl cheve, epi m di ou ka pran swen cheve lòt timoun parèy ou, paske ou poko ka nan kwizin, paske li p ap bon pou ou, ou pa kapab, ou poko ka antre nan domèn kwizin. So, se de la etan li menm li vin gen biznis pa l la. Waw, vrèman, se yon trè movèz nouvèl. E nou pataje senpati nou avèk ou, sitou se yon istwa ki vrèman resan jiskaprezan, se si. E se avèk anpil kouraj pou vin la, vin pale de sa e kontinye fè biznis. E n ap di w kouraj, epi bon, e Bondye bay, Bondye pran, jan lavi a di l, men fòk nou kontinye viv. E jan w te di l, ou te kòmanse fè biznis ou an Ayiti, ou vann, ou te konn vann nan lekòl ou, donk espri pou fè biznis la te toujou la. Aparaman, ou gen kèlke pwodui la ke w pote. Kisa ou fè jodi a? Ou kontinye nan menm liy de pwodui yo, nan bò pa w, e kisa w vann kounye a? Ok, so lè mwen rantre isit Ozetazini, premye travay mwen se te nan yon restoran ayisyen. Se la lide biznis mwen ta pral soti. Pandan m t ap travay nan restoran ayisyen an, te toujou gen anpil Ayisyen ki te konn ap vin mande pate kòde achte, yo pa t konn fè pate kòde. Epi m te di, waw, m konn fè pate kòde, epi sa m pa fè pate kòde pou m vann. Epi premye non biznis mwen te rele Pate Kòde Rose. Epi lefètke kote mwen te ye a l pa t apwopriye pou mwen te fè biznis pate an, se de la etan biznis pate a pa janm fèt. Epi nan panse panse, m vin di, you know what, m konn fè kokiyòl, paske m al lekòl de kwizin an Ayiti tou. So m di gon pakèt lòt pwodui ke mwen konn fè, ban mwen fè yo pito. Epi se de la m pral tranzite de Pate Kòde Rose a RLM Kitchen, epi mwen pral soti ansanm avèk twa premye pwodui mwen ki se te epis, pikliz ansanm avèk yon piman. So se twa pwodui sa yo ke mwen te konn vann avan. Epi nan panse, nan reflechi pou m ajoute plis bagay nan biznis mwen toujou, mwen vin avèk lide kokiyòl, lide papita. Chak pwodui ke mwen fè, mwen gen yon istwa ansanm avèk li. Kokiyòl, m te konn fè l an Ayiti pou mwen te vann tou. Ok, e sa te konn ede m lè m nan lekòl, nan inivèsite, pou m pa t bezwen lage kò m sou kont yon moun pou m fè fotokopi, etsetera. So, m vin soti ansanm avèk kokiyòl, piblik lan akeyi li trè byen, ok. So, se kokiyòl lan ki nan plate lan ki la. Ou ka pran l, ou ka pran l, ou ka pran l, ou ka pran li, ou ka pran li. Wi, moun yo, ok, so sa se kokiyòl lan ki prezante konsa. Mwen te konn fè l an Ayiti, mwen vini isit ansanm avèk li, mwen kòmanse fè l nan biznis mwen, se number one best seller nan RLM Kitchen. Pwodui sa, se yon pwodui ke m pa gen men pou m vann. Se yon pwodui ke kliyan yo renmen anpil, se yon pwodui ke yo achte anpil. Petèt ke si gen moun ki pa twò konnen de li, si toutfwa gen tan, m kapab bay yon ti detay de kisa k kokiyòl pou petèt moun ki Etazini anpil tan, yes. Moun ki Etazini, w ap renmen l, Guy. Ou te konn kokiyòl, Guy, right? Ah, bien sûr, bien sûr, bien sûr. So, se sa. So, se number one best seller nan biznis. M pa ka konte konbyen kokiyòl ke mwen vann, but pwodui sa vann anpil, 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 e kliyan yo renmen l. Donk, epi apre sa, nou genyen papita. So, m pa kwè gon Ayisyen ki pa konn papita. So, mwen menm, istwa mwen avèk papita, se ke mwen te konn al, lè m pral lekòl le maten, m te rete Dèlma 17, so m te konn al pran kamyonèt nan Kafou Ayewopò. So, chak m pral pran kamyonèt, nan maten, m toujou pran papita pou m manje. Depi m pran papita sa pou m manje, gade, pandan tout jounen an, jounen an ap bon nan men m. Wi, men sa gen sèl ladan li. Egzakteman, l ap kore m. So, m te toujou konn pran papita nan maten. You like papita too? Epi se konsa ke. You like papita? Yes, that's her favorite. That's her favorite. So, se konsa mwen vin soti ansanm avèk papita ki se number two best seller nan biznis mwen. Sa vle di, lè m kòmanse biznis lan, m kòmanse avèk epis, pikliz epi piman, de pwodui sa yo annik vini, yo pran plas yo. Yo di, you know what, tout lòt moun rale kò yo, ban m foure kò m la. Epi yo pran plas yo, yo vin best seller mwen nan biznis lan. Epi nou gen yon lòt twazyèm best seller ke nou pa gen avèk nou la ankò, ki se chikta aransò. Chikta aransò avèk papita ansanm, gade, wou, se sa nèt. So, yes, se twa best seller ke nou gen. Donk, tout pwodui sa yo, se ou menm ki fè yo e pou vann. Nou gen bèl basket sa tou la pou, sa se pou Guy Wewe, ok? Nou prepare bèl basket sa la, gen gwo bag papita avèk kokiyòl pou Guy Wewe, ok? So, Guy Wewe ap ka li menm ale ansanm avèk sa, ok? Wow, wow. So, ou ka wè papita Guy Wewe. Thank you, thank you, thank you, thank you. Mezanmi, gade kado. Byen prezante, byen bèl, epi òganik. Pa gen koloran la, pa gen prezèvatif ladan. Si w manje papita m nan, konpare l avèk nan lòt store yo, w ap wè diferans lan otomatikman. Òganik. Yes. Wow, nice, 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 nice. Ben voilà, ben, merci déjà, sa se pou mwen. Merci beaucoup. Déjà, oh, m pral byen pase. Epi sa nou pote pou asistan w lan tou. Wi, sa se pou asistan tou. Oh, papa gen bagay tou. Oh, m genlè, di bagay, yon bagay. No, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Sa se pou asistan tou. Ouais. Ok. Paske nou gen ni chips, ni papita chips sa ki long nan, so nou gen tou lè de fòm yo. Wow. Disponib, yes. Thank you, thank you so much. E nou pral manje e toutalè. Alò, kijan yon moun ta renmen gen pwodui sa? Èske ou vann basket sa yo konsa oubyen prepare l eksklizivman pou nou? Èske yon moun ka jwenn basket sa achte, silvouplè? So, nòmalman, mwen fè basket lan eksklizivman pou Guy Wewe, paske mwen konnen m t ap vin la, mwen te pran le tan pou mwen te kapab vrèman fè basket lan pou nou. Mwen fè basket yo sou demand, but mwen pa vrèman opte pou basket lan. Rezon an, se paske mwen vann tout pwodui mwen yo online. So, mwen ship yo tout kote nan Etazini. So, papita pa safe pou voye l nan basket konsa. Ok. L ap kraze, vin jwenn nou, l ap tounen farin. So, se rezon sa m pa vrèman opte pou basket, men si yon moun mande l, of course, nou ofri sèvis lan, men nou pa vrèman mete l, opte pou li vrèman, paske pou safety package la, paske lè w ap ship yo de yon kote a yon lòt kote, like, si w pa vrèman byen vlope yo, y ap kraze nan wout. Donk, men, ah, ok. Men èske pa gen yon espesyal transpòtasyon k ka fèt, an gwo, nan de store, kote bagay sa yo ka disponib pou moun si yo ta vle achte? Ok, pou kounya la, tout pwodui nou yo disponib online sou www.rlmkitchen.com. Se la ke yo kapab jwenn yo. rlmkitchen.com. Se website lan, se la ke yo kapab jwenn tout pwodui nou yo achte. Nou ship tout kote nan Etazini, nou ship Kanada. Donk, pwodui nou yo vrèman bon, pwodui nou yo de kalite, nou gen review ke kliyan yo kite sou website lan pou nou. real review. Se pa review ke nou pran nan Google oubyen nenpòt kote ke nou mete sou sit lan. Si ou gade non moun ki kite review a, al tape non l sou Facebook, w ap wè non moun nan, w ap ka di moun nan, hey, m wè w te kite yon review sou website lan, kisa w te panse de pwodui an, pou w kapab vrèman konnen ke se moun vrèman ki te achte nan men nou, ki konnen pwodui an, ki kite review pou nou. So, pwodui nou yo la depi anviwon 3 zan, yo de kalite, kliyan yo temwanye de sa. Trè byen, trè enteresan. E moun yo ka monte sou website la pou yo pwokire yo de pwodui sa yo. E jan m te di l talè a, se pa sèl biznis ou an gen, pitit fi ou gen biznis pa l tou. N ap pale de Rose Laurie, Rose Laurie Air Pride, donk ki vann pwodui pou timoun. I don't know if you ready to talk about your product. Present yourself first, honey, and then talk about your product. Present yourself? Okay. Hi, my name is Roslaurie. I'm 6 years old and I have a hair pride business. I've been doing it since I was 3, and I'm going to talk about it today with you guys. Thank you. Wow, amazing, amazing. Ki kote l sipoze gade la? Paske mwen gade. Here, you can, oh, you can look here, okay? The camera is here, okay? Wow. Okay, all right. You have a hair care line and you sell product to people. And can you talk more about your product? Okay. First one is the oil. It's good if you're making lines. If you're doing your hair and you're making lines in the middle of it, like mine, you put it in the middle so it makes it greasy and it makes it look really nice and good. The hair cream. The hair cream you put in your hair to make it soft and smooth, so when you're combing it, it's not hard. The hair gel is for grown-ups, but the rest of the products are not. But the hair gel, you just put in your hair and it makes it curly too. And you put it in your hair and it makes it soft and nice. And your products are for the kids? Yeah. You sell product only for the kids? Yeah, except for the gel. Ah, except for the gel. Yeah. So I can use it too? Yeah. Ah. Everyone can use the gel. Everyone can use the gel. Yes. Okay, Can you talk about the two products that you don't have? You have two products that we did. Nou gen de pwodui ke nou pa t pote paske nou konnen nou pa t vle. Products. Yes, but talk about the conditioner, the co-wash and the conditioner. Okay. I don't have these two products here, but I'm still gonna talk about them. It's the co-wash and the conditioner. First, we're going to talk about the conditioner. The conditioner is you use it after you're done using the co-wash because and it's really smells really good. Good, yeah. And you use it after when you use the co-wash because you use it to make it soft and nice. So if you're blow drying your hair, it makes it smooth, good and nice. And the conditioner, The co-wash now? I mean, co-wash is you use it like a shampoo, but you don't use shampoo. Know why people shouldn't use shampoo? Because shampoo is bad because you have a special oil in your hair and it keeps your body fresh and nice and healthy. But if you use the shampoo, it takes away your healthiness. And you can only use the products when your baby's 2, because when you just born a baby and you bring them to the doctor's office, they use bad shampoo on your baby's hair, and when they turn 2 and you use my products, your baby's hair is already bad, so it makes it even worse. Wow. Bon, m eseye esplike moun yo sa. Sa pitit la sot di a la, se yon bagay ekstraòdinè. M pa konnen, I mean, that's just amazing. Hey, good job, honey. Good job. I'm so proud of you. You did a very good job, okay? Thank you. So, li pale de co-wash lan. Sa l sot di la, li di konsa ke li rekòmande ke nou itilize co-wash olye de shampoo, paske shampoo an, li gen yon seri de eleman ladan li, tankou silfat, ki retire tout lwil ki nan cheve w lan. E lwil lan, kisa l ye? Se sebum nan. Sebum nan se yon lwil ke cheve w, ke kò w pwodui. E lwil sa li bon ni pou cheve w, ni pou kò w. So, lè w itilize yon pwodui ki retire grès sa, li vin ba ou pwoblèm alavni e li vin gate teksti cheve w tou. Se sa k fè li di, li rekòmande ke nou itilize pwodui la apati de 2 zan. E lè timoun nan nan fenk fèt, li poko gen 2 zan, yo pa ta sipoze mete ankenn anyen nan cheve timoun nan, even shampoo, paske pwodui sa yo, yo pral messed up cheve timoun nan, ki pral vin fè demen se w ap plen, w ap di cheve timoun nan rèd, li pa ka penyen, et cetera, et cetera. So, Wouz, go ahead. Go ahead, go ahead. And why would you need to put shampoo on your baby's hair when she's just born and she haven't even go anywhere and she's not even dirty? So why would you need to use shampoo? What? Just hot water and you're good. Yes. Yes. Just some warm water, you clean your baby hair and then you're good. Good job. Ou pa oblije mete shampoo paske li pa pral kras kote. Ebyen, li pa al okenn kote, cheve, li pa jwe nan tè. Ouais. Cheve l pa sal. Ouais, cheve l pa sal. So, ou bezwen shampoo. Ouais. Ki pral gate teksti cheve timoun nan, ki pral fè ke par la suite, ou vin devlope, cheve timoun nan gate, li vin rèd nan men w, ou pa konn sa pou fè, ou pa ka penyen cheve a. Paske moun ki ap fè pwodui cheve pou nou, se sa fè mwen renmen ekip Nappy and Beautiful la. Ok, paske Nappy and Beautiful, ki sa li vini? Li pa sèlman vini la ansanm avèk nou antanke yon ekip pou nou vin vann biznis nou, men tou li se yon mouvman. E mouvman sa li distribiye yon ti kal bay nou chak ladan li pou nou menm nan bò pa nou, moun k ap swiv nou yo, pou nou kapab ba yo mouvman sa tou. Aprann timoun yo renmen cheve yo depi yo tou piti, itilize de bon pwodui, de pwodui natirèl nan cheve timoun yo, konsa ou p ap gen difikilte pou w ap di cheve pitit ou rèd, cheve timoun nan pa ka penyen. Wouz Laurie Hair Pride for Kids, se yon liy de pwodui cheve pou timoun apati de 2 zan. Li vini la, li vin pran swen cheve pitit ou. So, ou vle make sure ke ou gen bon pwodui, just tcheke Wouz Laurie, l ap pran swen cheve pitit ou, and then ou wè, a laj li, li gentan konnen egzakteman, li konnen kisa l ap fè a. E nenpòt timoun ki nan menm laj la tou ka gen menm konesans ke l genyen sou cheve, il suffit ke l aprann, paske jodi a timoun yo aprann tout bagay sou entènèt. Egzakteman. Donk, se sa ki disponib pou yo, yo aprann enfòmasyon sa yo, si yo disponib tou, y ap ka aprann. E lòt bagay ankò, Wouz Laurie ka met biznis nan men pitit ou. Ouais. So, si pitit ou an, li ap gade Wouz Laurie la, li di, "Manmi, m vle gon biznis menm jan a Wouz Laurie," kontakte Wouz Laurie, Wouz Laurie ap ba ou wholesale, l ap ba w private label tou. Wow. So, sa vle di, non sèlman Wouz Laurie You can do that for your friend? Yeah, you can give them a business too, right? So, si w vle mete non, w ap gade nou la, w bezwen mete non. And give them a job at my business. Li menm di l ka ba nou job nan biznis li a. What kind of job you can give them? I can give them, if I grow up and I get a store, I can give them the checkout business. I mean the checkout job. Checkout job. Checkout job. Nice. Nice, really nice. Rose Laurie Hair Pride, mesdames et messieurs, se liy pwodui Rose Laurie ki avè nou la, vrèman trè elegant, ki ap pale nou de sa nou ka al achte yo online. Donk, can you talk about your website? And I want you say something for the kids like you. What do you want to tell them? My website, if you want to buy all my products, my website is www.roselaurie.com. You can get it anywhere because it's just online. Even if you're in a different country, you can buy it because it's online and everybody can get it. And everybody can get it online because it's just, It is e-commerce. E-commerce. Yes. So you wanna say something for all the kids who are watching you right now? Or to all the parents who gonna watch the Well, talk to the parents if you want to. And then tell them something about hair and You wanna tell them something? Say something. Say something. For the parents who are watching you have a girl. The parents who are watching you have a girl who need hair product. What you wanna tell them? Parents, if you have a girl or a boy and that their hair is so high, you can buy my products online because they're online and you can buy the whole pack. Nice, nice. Yeah, so pou m ajoute And your website is? www.roselaurie.com. Nice, nice. So pou m ajoute, m ap di konsa ke Rose Laurie se youn nan pi jèn antreprenè nan domèn sa, ok, ki li menm vle ke li vini avèk on bagay nouvo, on bagay ki diferan pou pran swen cheve pitit ou. Se sa k fè nou vle ke ou kòmanse tou piti. Depi timoun nan gen 2 zan, vin jwenn nou pou kapab pran de pwodui ki pa gen silfat ladan yo. Nou gon jèl la ki li menm ni pou timoun ni pou granmoun ki pa gen alkòl ladan ni. Tout pwodui nou yo soti nan manufacture Nappy and Beautiful. Pwodui sa yo genyen anviwon 10 lane depi y ap bay rezilta. Sa vle di se pa de pwodui ke w ap vin achte. Nou pran san nou pou nou chwazi Nappy and Beautiful kòm manufacture ki pou fè pwodui an pou nou, paske yo menm pwodui pa yo a gen 10 an depi ke l ap bay rezilta. Donk, lè w achte pwodui sa nan men nou, se yon pwodui k ap bay rezilta depi 10 an ke w achte, so rezilta pa w la li garanti. Il suffit ke ou gon woutin, and then ou swiv woutin nan, ou itilize pwodui yo jan w sipoze itilize yo, epi w ap jwenn bon rezilta, lwil la ap grandi cheve w, co-wash la, l ap repare cheve timoun nan ki domaje, kondisyonè la ap pote souplès ke ou bezwen an, epi lwil la ansanm avèk krèm nan. De pwodui sa ansanm, mwen toujou rekòmande moun yo achte l. Si w gen difikilte pou demele cheve pitit ou, cheve a toujou rèd, lwil la, krèm nan, epi yon ti dlo, twa bagay sa yo ansanm ap ba ou souplès ke w ap bezwen an, mwasi ke w ap bezwen pou cheve pitit ou. Trust me, w ap achte l, w ap vin di m mèsi aprè. Menm lè w ta deside di m pa vle pran co-wash, m pa vle pran kondisyonè, lwil la avèk krèm nan is a must. Ou dwe genyen l. Vwala, vwala, vrèman enteresan. Nou bay tout detay, nou bay website, nou bay tout enfòmasyon sou fason ou ka achte tout pwodui yo. Rose-Laurie, vrèman, mèsi, mèsi. And Rose-Laure Mengo, mèsi bokou pou bèl pitit fi sa. E m ap di w ankò yon fwa kouraj, m wè ou anpil enèji, sa fè m anpil plezi. E wè sa, epi pa bliye, yo ka sipòte ou nan achte papita, kokiyòl avèk chiktay ke w genyen. E ou gen kremas tou, ou gen akasan? Wi, mwen gen kremas, mwen gen akasan, n ap jwenn epis tou nan biznis mwen an. Nou gen diferan pwodui ayisyen ki disponib. Paske sa nou vle fè, nou vle ke nostalji ke moun yo genyen de peyi yo. Paske peyi an pa bon, nou pa ka vwayaje kounye a. So nostalji ke ou genyen, paske dèfwa nou vwayaje just pou n al manje yon bon ti manje, nou mennen kèk nan pwodui sa yo bò isit lan pou pase nostalji yo. So, w ap jwenn kremas nan men nou, w ap jwenn akasan, w ap jwenn chiktay aransò, w ap jwenn chiktay mori, w ap jwenn epis pou fè bon manje yo. Donk, vizite website nou an ki se www.rlmkitchen.com pou kapab pran pwodui a nenpòt kote ou ye. E trust me, lè w fin eseye papita nou an, ou konpare l a lòt yo, w ap wè diferans lan. Papita nou an, tout pwodui nou yo se handmade ke yo ye. Ok, first bagay ke nou bezwen konnen se handmade. So, business nou an, se lenpèfeksyon behind la perfection. Sa m vle di pa la. Lè ou vin achte yon papita nan men nou, ou gade sachè papita, ou ka jwenn ladan, pa egzanp, gen pi gwo ke lòt. Ou ka wè, pa egzanp, diferan koulè anndan bag papita. Pou ki rezon? Ann pran yon bagay senp, Guy Wewe. Medam yo n al nan mache, n achte bannann, pa vre? Gen de lè w al nan mache, bannann nan jòn, bannann yo rèk. Gen de fwa w rive w jwenn bannann nan wòwòt. Menm jan pou sitwon. Gen de fwa w rive w jwenn bèl sitwon, gen de lè w rive w jwenn sitwon wòwòt. So, poukisa chak fwa w al achte papita nan stò, papita yo toujou jòn? Ou pa janm poze tèt ou kesyon sa? Kòman papita yo fè toujou jòn? So, papita pa m nan w p ap toujou jwenn li jòn. W ap jwenn li jòn nan peryòd ke m jwenn bon bannann ki rèk. Lè bannann nan wòwòt tou, w ap jwenn li yon ti jan blanch. Donk, ou pa gen pwodui k ap bay ba l yon sèl teksti. Egzakteman. So, se enpèfeksyon sa ke w wè avan, men lè w teste l, ou di, oh my God, sa se pèfeksyon an. So, se yon handmade, handmade lan gen enpèfeksyon, but se li k pi bon pou sante w. Se li k pi bon pou sante w. Vwala. Antouka, mèsi, mèsi bokou. And I wanna thank Rose Laurie. Rose Laurie, thank you for coming and I wish you more success with your business. Thank you. You're welcome. Thank you so much. Thank you too. Thank you. Thank you. Mèsi anpil, Guy Wewe. Mèsi paske w te resevwa nou jodi a. Sa fè mwen anpil plezi. An depi de tout moman difisil m ap travèse yo, Nappy and Beautiful trennen m vini bò isi a. Li di m, Rose Laure, fòk ou vini, fòk ou vini, fòk ou vini. And then, m santi ke mwen vrèman byen antoure. E malgre tout enèji sa, w trè fatige depi 7 è di maten ou la, e la, 7 è di swa, donk. Egzakteman. So, mwen vrèman, mwen di nou mèsi anpil. Mèsi ansanm avèk ekip Nappy and Beautiful lan ki te fè pèmèt ke mwen te kapab vini la. E mwen santi kijan yo byen ankadre mwen, yo byen antoure. Moun sa yo kenbe m nan telefòn, vire tounen pou m pa give up. Paske gen de lè m leve pandan bagay sa yo fin pase a, m konn vle bay vag a biznis lan. Menm kliyan yo k ap swiv mwen, kliyan yo konnen sa. Gen de fwa se email mwen voye ba yo pou m di yo eskize, order a p ap ka rive a tan paske m pa ka kanpe pou m fè pwodui. But an depi de tou, I thank God mwen la, and then m ap kontinye pouse, kontinye sipòte biznis mwen, guys. Sèl sa m ka di nou, kontinye voye m monte, kontinye sipòte biznis mwen. Nou p ap fè l pa pitye, but nou gon bon pwodui nan men nou tou. Se pa just yon bagay nou pral fè, oh, pa pitye m ap sipòte l paske nou konnen sitiyasyon an, no. M gen pwodui nan men m ke w ap bezwen anndan lakay ou, ke w sipoze achte, depi w eseye l yon fwa, w ap anvi goute l yon dezyèm fwa. So, Guy Wewe, lè w goute pwodui a, fò w bay moun yo feedback la. Fò w di m sa w panse de kokiyòl la. Si m pa t ap pale la, m t ap kòmanse goute. Fò w di m sa w panse de kokiyòl la. Si w vle ouvri youn nan sa yo, ou ka fè sa. No, it's okay, it's okay. M ap al goute talè. Paske m t ap renmen moun yo di, pou Guy Wewe di li menm sa l panse de kokiyòl la, a se sa e number one best seller a, ou konprann? Pral fè m manje nan mikwo a la, wi. Ah, number one best seller a, Guy Wewe. Fò m t ap manje a menm, m ap pale a bouch mwen. Tou di nou sa w panse la. Di nou sa w panse. Soft, fonn nan bouch. Epi gou a menm. Pa twò sikre. Li pa twò. Bon, wè li bon, men ni. Tout kliyan pral gade la yo, depi yo rele m nan telefòn, se premye bagay yo toujou di m, nou renmen kokiyèl la paske l pa twò sikre. Nou wè li bon. M pa menm pale, Guy Wewe premye bagay li di. So everyone say the same Ou konnen m ap manje, sa fè m pa ka pale plis. Pa gentan pale. Tout bagay, tout moun yo di menm bagay la. Mèsi anpil, Guy Wewe. Merci beaucoup, c'est un plaisir. Thank you so much. Thank you. Mèsi, mèsi.